Guys, mwen salye nou, mwen swete ke nou tout anfòm. Mwen di nou mèsi paske nou toujou gade videyo m yo, nou toujou like e nou toujou pataje. M ap mande nou pou nou ka ede m pataje pou chanèl la ka rive pi lwen. E mwen kreye chanèl la nan objektif pou m kapab montre e nan entèval 200 a 300 mil Ayisyen ki vle pale anglè, pale anglè de manyè trè rapid, avèk de teknik nòmal. E se sa k fè mwen itilize videyo e de pastè ameriken kote ke mwen pral tradui videyo sa yo. M ap tradui yo, ou menm pou kapab tande yo, pou tande egzakteman e son yo, pou tande tout sa ki genyen, tout metòd yo, pou kapab pale anglè la rapid, vit. E konsa tou mwen vle montre omwen menm kantite ameriken oubyen lòt nasyon ki pale anglè aprann pale kreyòl la. Paske se de lang ke m ap itilize, se anglè epi kreyòl. M ap tradui de priyè kreyòl an anglè, e konsa tou m ap tradui anpil bagay an anglè an kreyòl. Sa vle di l ap vice versa. L ap bon ni pou etranje ki vle pale anglè pale anglè, e l ap etranje ki vle pale anglè pale kreyòl, e moun ki vle pale kreyòl, y ap genyen yon kapasite ak tout yon pakèt teknik ke m ap vin ansanm avèk yo, ki pral fasilite moun sa yo pale kreyòl. E moun ki pale kreyòl, ki vle pale anglè, se trè fasil, trè rapid. Mwen di nou mèsi paske nou toujou abòne e n ap kontinye abòne, sa fè m plezi anpil. M apresye nou, mwen renmen nou. Silvouplè, ede m abòne pou chanèl la ka rive pi lwen. Mwen renmen nou, se Dieullin Mulsoir. Merci beaucoup.